Bonswa tout fanatik chanèl Frè Ovens Messager a. Se pandan n ap fè yon ti reflechi la nou vin avèk kèlke grenn konsèy pou ou k ap itil ou, ki ka ede w san sòti nan lavi. W ap pase mizè pa vre? Ou wè w pa ka reyisi nan lavi pa vre? Ou wè yon pakèt toumant, ou wè kòmsi tout sa pou fè, ou wè se kòmsi se nanm ou ou ta vann, se manti pou bay, pou fonksyone, pou dis pou dat. E pa vre? Kite m di w sa jodi a. Tout sa ki gen yon nivo espirityalite, l ap vin nan vi reyèl ou. Sa m ta vle di w, tout sa w wè kache nan lespri w, ki de manyè kòmsi m te ka di w, ki w ap imajinalize nan lespri w, l ap vin retounen nan vrè, vrè, vrè sans ou, nan lespri w, nan panse w. Sa m vle di nou? Ou wè, a chak fwa w panse, yon moun ta di w yon bagay, ou di, podyab mwen, malere m ye. Non! Se pi gwo erè ou te ka fè nan vi w. Se pi gwo chaj, se pi gwo gwo blòk, se pi gwo gwo montay ou te ka met devan lavi w. Ou konprann sa m di w la? Pou w ta reyisi, se sèl fason pou w ta ede tèt ou. Lè yon moun ta di w yon bagay de se jan, ou sipoze di, O non de Jezi de Nazarèt, m ap rich. Ou konprann sa m di w la? Se pa lè ou gen avyon non ou ere. Se pa lè ou gen gwo vye chato non ou ere. Pil milyon non, pil bilyon non. Yon fwa ke w genyen pou manje, pou viv, ou genyen pou manje pou viv, ou gen mwayen pou pataje. La a, se yon dezyèm pati nan lavi w. Men vrèman premye pati nan lavi w se lasante. Yon fwa ke ou gen sante, ou gen lè k ap sot nan poumon w, kè w ankò ap palpite, ou dòmi, ou leve, ou gad de pye w yo, ou gad yon grenn pye w genyen, Ou gade ou pa gen pye ou gen 2 men, jiska mentenan ou son moun ki byennere. Pase pèsonn pa ka di l byennere san lasante. Sa ka rive l gen milyon. Li gen dwa te yon prezidan, li te yon senatè, li te yon wa m pa whatever. Yon fwa ke moun sa pa gen sante, li pa ere ankò. Pase moun sa kote l kouche a la, Li gen lajan. W ap gen kèk grenn nan fanmi n ki di, a lè tèl ap leve, li gen lajan pou l peye tèl medikaman, èske medikaman sa ka etire l kote l ye a? Ok? Se sèl fason pou yon moun viv byen, se lè w kontante w a sa k nan men w nan, pandan sa k nan men w nan w ap itilize l, w ap envesti l pou gen plis. Li gen dwa konesans ou genyen, w ap envesti konesans ou pou gen plis konesans. Sa m vle di? Pou m di yon moun ap envesti konesans li, se yon bagay li gen nan tèt li. Ya. Ou te konnen 5 plis 5 bay 10. Plis ke w konn 5 plis 5 bay 10, alèd de 5 plis 5 bay 10, ou ka konn 20 plis 20 bay konbyen? Kounye a, plis ke w konn 5 plis 5 bay 10, ou konn 20 plis 20 bay konbyen? Yon moun ou konnen k pa genyen l, ou ka itilize sa w genyen an kounye a la, ki nan tèt ou a, pou al montre yon moun 5 plis 5 bay 10, ki ka fè w gon antre nan men w kounye a. Nou wè sans m ap pale avè nou an? Fòk ou envesti. Piga w janm panse gon moun k ap fè w kado nan lavi, lavi pa fè kado. Si w yon moun kite vant li, yon moun kite kay li pou l peye, yon moun kite afè pa l pou l regle, l fè w kado 50 dola gade sa gwo. Pe enpòt pozisyon w ta rive nan lavi, pou grangou, pa chwazi bay moun manti. Paske sa gen gwo konsekans dèyè l. Ou ba yon moun manti pou l ka fè w kado 50 dola, se pandan w te gen yon semèn grangou bay manti pou w ka gen 50 dola pou w ka repare grangou a. Ou pral fè non sèlman moun sa k fè w kado l la, telefòn ou te gen nimewo l la pral pèdi. Yon bagay pral pase pou nou ka nan lèlmi. Paske gen tès nan lavi a fò w pase yo. Lavi a se yon lekòl li ye, fò w dakò gen jou egzamen. Lè egzamen an, pwofesè pa gen zanmi nan klas li. Mezanmi sèl fason nou ka ede travay sa se pataje wi, like e abòne. Ou konn dezyèm fason k fè nou, premye fason se dout. Ou konn tout sa m ap esplike nou an yo soti nan dout. Ou podyab mwen, fanmi frè ti frè, pitit sò ti sò m ye. Kote m non, panse gran menn. Panse gran, panse gran. Fèmen de zye w menn. Chache chache konekte a lespri w menn. Defwa nou tèlman konekte avèk kò nou, avèk bout chè nou, bout chè a sèlman je a tou aktive sou gwo, se bagay moun, sa k pa pou nou k fè nou gen gwo kè bagay sa yo. Non, never! Premye bagay pou nou met nan tèt nou menn, Se renmen tèt nou dabò. Trase plan. Trase plan B lavi nou. Pase plan A lavi nou, premye plan lavi nou, l trase l nan men Bondye. Kounye a ou gen pou ret pozitif. Ou gen pou renmen moun jan w ta renmen moun renmen w. Le peu qu'il soit ke ou genyen nan men w, ou ede moun menm jan w ta renmen Bondye voye moun ede w. Ok? Fò w pa engra. Nou tèlman engra, nou bay Bondye do. On lavi, on bagay yo fè w kado, lavi w yo fè w kado. Gen moun yo gen dwa fè l kado on telefòn la, menm si l ap mouri l p ap vann telefòn sa non. Telefòn sa mèt kraze l p ap fè moun kado l non. E pou lavi Bondye fè w kado, li fè w ap viv, w ap dòmi, ou leve, lè w dòmi ou pa konn anyen k ap pase ankò. Ou panse on bag k ap pwoteje w nan dòmi? Pou ou menm ou panse se, ban m di w, nenpòt sa w ta ye nan lavi, yon majisyen, yon ougan, whatever sa l ye a, nenpòt jèn ou ta ye, ou ta sèvi, ban m di w grenn bagay sa. Lè w pral dòmi, priye Bondye Toupwisan ki se Jezikri de Nazarèt, Letènèl dezame. O non de Jezikri de Nazarèt, pa pouvwa Sentespri. Ok? Paske se sèl Bondye ki ka delivre w. Ki pa nan yon echanj dirèk avè w. So m ta swete nou menm jèn gason, jèn fi, nenpòt ti sa n gen nan men nou, oryante lavi nou. TikTok bon, men pa itilize TikTok pou fè moun rich pandan w pa p antre anyen. Ou gen yon telefòn Android nan men w, pa vre? Avèk pasyans ou ka antre yon bagay. Avèk pasyans, mande konsèy. Tout sa w ta renmen wè moun ap fè sou entènèt la, ou ta renmen konn fè l tou, poze YouTube kesyon an. W ap jwenn moun sou YouTube k ap reponn ou kesyon an. Poze Wikipedia kesyon an, poze Google kesyon an, w ap jwenn moun k ap reponn ou kesyon sa. Ou ta renmen konn poze seramik, ou pa gen kòb pou al nan yon kou, al poze Google kesyon an. Poze YouTube kesyon an, w ap jwenn plizyè teknik sou li pou w aprann kèk bagay. Ou ta renmen gen yon chanèl YouTube, ou ta renmen konn monetize yon chanèl YouTube, ou ta renmen konn kijan pou w fonksyone sou entènèt la, poze entènèt la kesyon, entènèt la ap reponn kijan pou fè l pou fonksyone avè l. Ok? Entènèt la ap montre w kòman pou fonksyone avè l, pou w ka antre lajan avè l. Èske n konprann sa m di nou la? Defwa nou tèlman boure lespri nou avèk enpasyan, avèk konvwatiz, nou pa wè wout ki trase devan nou pou nou ta met pye n ladan l, nou pa met pye nou ladan l. Nou jis anvi fè yon echanj, vap, vap, nou rive, nou fini. Non. Sa m ap di jèn kounye a fè trè atansyon. Avèk yon jèn ki pa t nan zòn nan, ou wè k vin ret bò lakay ou, ou wè k ap byen pase, fè trè atansyon. Pase m tande kounye a la gon afè lwil jeneral k ap woule an Ayiti la. Gon afè lwil jeneral k ap woule an Ayiti la, sa fè w ka tande polisye ka mouri, ou ka tande yon polisye rete konsa l mouri. Ou konn yon grenn bandi nèk rete konsa ou tande yo fann tèt li. Ou konn moun rete konsa ou tande koblip li mouri. Gon bagay m tande y ap pase, k ap pase kounye a la, gon afè lwil jeneral moun yo vin gen teknik la kounye a la. M p ap ba w manti. L ap pote yon rezilta plis ke sa w wè lapolis ap goumen atè a la. Se vre se lamaji, se vre se lakriminalite kanmenm, men se yon sòt de jistis moun yo chache. M ap di w vrè chemen an, se ret pozitif, rete kwè nan Bondye, konekte ak Bondye, rete pozitif, pa dewoute nan chemen an. Tande, pa dewoute nan chemen an. Rete kenbe wout la la, epi w ap wè tout pòt ap ouvè pou ou. Lòm tèlman engra, ou ka ba lòm nan gade yon bèf. Chak pitit bèf la fè l di w, monchè ti bèf la mouri, bèf la anvòte. Manti! Li pran tout bèf yo nèt l ap bagay. Sèl sa tout bèf ti bèf la fè, li vann yo. L ap fonksyone. Jis bon l ka rive yon lè l di w bèf la yo vann bèf la. Il fò voye lajan ba li pou l al pati dèyè bèf la pou l al tiye moun ki vann bèf la. Li pran menm lajan sa ankò, li pran tèt ou, l vire lòlòj ou. Lemond tèrib, mond lan pyeje. Kale zye nou mezanmi. Kale zye nou. Fò n konn zanmi enterè avèk zanmi ki zantray, bon patenè, fò n konn fè diferans sa yo. Fò n ka fè diferans sa yo. Bagay ki fè w pa ka rive twòp konfyans nan zanmi. E pa tout zanmi w genyen ou gen pwojè w esplike l li. Ou ka wè w gen pwojè la w esplike yon zanmi l. Nan de twa lè, ou wè zanmi, ou wè bagay la yon kote. Ou menm ou panse kèk lòt moun ki fè l. Non papa, zanmi an ki envesti, li fè lajan an. Ou konprann? Zanmi an envesti, li fè lajan an. Mwen menm sa rive m nan, mwen renmen pale. M te gon dil pafen m tap esplike yon nèg. Nèg la fè biznis pafen, menm mwen m pa patisipe ladann non. Nèg la fè biznis pafen, m pa rantre la, m pa konnen l. M ba nèg la teknik kòman pou l fè pafen an. Non sèlman nèg la fè lajan nan pafen an, m pa konn anyen ladann, m pa jwenn anyen ladann. Ok? Se youn nan rezon m ap di nou anpil mefyans. Ok? Anpil, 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 anpil mefyans. Toujou sonje moun ki te kanpe avè w nan moman difisil yo. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w nan moman difisil yo. Ok? Sonje moun ki te kanpe avè w nan moman difisil yo. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w nan moman difisil yo. Ok? Sonje moun ki toujou la pou ou, ki toujou ede w lè sa pa bon. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w la. Men toujou sonje moun ki te ede w. Defwa nou plis sonje moun ki te kouri kite nou, nou pa sonje moun ki te ede nou an. Nou gen repwòch pou moun ki te kite nou an, men nou pa gen remèsiman pou moun ki te ede nou. Dezyèm konsèy m ap ba nou yon ti anekdòt. Menm si w te nenpòt peyi ou ye nan mond lan, si w gen kay ou pa met fanmi w viv ladan l. Fanmi pre ou fanmi lwen, pa met fanmi w viv nan kay ou. Si w bay fanmi w viv nan yon kay ou mèt konnen tou kon tou met nan tèt ou pa gen kay w ap menm fè kay pa w yon lòt kote. Sa pral boule maji, sa pral boule bagay pou w bliye kay sa. Gen k ap menm pran kay sa, swa yo vann li, oubyen yo fè tout dezòd yo vle avè l. Lèzòm engra anpil. Sa fè lè w gen pitit fi w. Envesti l fè lajan an. Mwen menm sa rive m nan mwen renmen pale. M te gon dil pafen m t ap esplike yon nèg. Nèg la fè biznis pafen an, menm mwen m pa patisipe ladan l non. Nèg la fè biznis pafen, m pa rantre la, m pa konnen l. M ba nèg la teknik kòman pou l fè pafen an. Non sèlman nèg la fè lajan nan pafen an, m pa konn anyen ladan l, m pa jwenn anyen ladan l. Ok? Se youn nan rezon m ap di nou anpil mefyans. Ok? Anpil, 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 anpil mefyans. Toujou sonje moun ki te kanpe avè w nan moman difisil yo. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w nan moman difisil yo. Ok? Sonje moun ki te kanpe avè w nan moman difisil yo. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w nan moman difisil yo. Ok? Sonje moun ki toujou la pou ou, ki toujou ede w lè sa pa bon. Pa janm bliye moun ki te kouri kite w la. Men toujou sonje moun ki te ede w. Defwa nou plis sonje moun ki te kouri kite nou, nou pa sonje moun ki te ede nou an. Nou gen repwòch pou moun ki te kite nou an, men pa gen remèsiman pou moun ki te ede nou. Dezyèm konsèy m ap ba nou yon ti anekdòt. Menm si w te nenpòt peyi ou ye nan mond lan, si w gen kay ou pa met fanmi w viv ladan l. Fanmi pre ou fanmi lwen, pa met fanmi w viv nan kay ou. Si w bay fanmi w viv nan yon kay ou mèt konnen tou kon tou met nan tèt ou pa gen kay w ap menm fè kay pa w yon lòt kote. Sa pral boule maji, sa pral boule bagay pou w bliye kay sa. Gen k ap menm pran kay sa, swa yo vann li, oubyen yo fè tout dezòd yo vle avè l. Lèzòm engra anpil. Sa fè lè w gen pitit fi w, si w bon kretyen, lè l ap pran yon nèg, al sou jenou. Si nèg sa l ap vin detwi, l ap vin pot wonte nan fanmi an, se swa l pa ka rantre nan fanmi an oubyen l disparèt nou pa janm wè l. Si w pa levanjil tou fè sa w konnen, fè sa w konnen. An mòd moun yo, an bon kreyòl, chen niche jan l konnen. Chen vale zo l, gòy li santi. Ok? Sa se lèzòm engra. M gon dosye la, m ap manyen tou piti, tou piti, tou piti la, tou piti, tou piti, tou piti. N ap kontwole dosye a de prè, de prè, de prè, de prè, de prè. N ap vin a rezilta a pou ou. Pase vakabon san vakabon trete sa. Moun de byen trete an moun de byen. Pa gen asòti de la. Lè m ap pale nou de konfyans nou fè twòp. Kisa k konfyans lan? Ou pral achte yon ti kabrit, ah! Besti cheri, m pral achte yon ti kabrit. Achte l non. Ban m di w yon bagay. Gen de zanmi, m pa pale de zanmi, de konfrè non, frè non, frè. Lè ap di Ayisyen pa gen zanmi, Ayisyen gen frè, gen zanmi. Mwen m gon grenn zanmi la ki son gason, son zanmi. M gon, m gen de fi la ki te zanmi m. M mèt di zanmi. Yo toujou zanmi m. Se zanmi, paske non se, kounye a yo ka chwazi pa pale avè m. Yo ka chwazi pa byen avè m, men m pap janm sispann renmen yo. M pap janm sispann renmen moun sa yo, pap janm pa nan kè m. Avèk lanmou san lahèn. On moun ki te pran w, ou pa t sou anyen k ap voye lajan ba ou pou al lopital, pou madanm ou fonksyone, k ap peye, k ap peye lopital pou ou, ki fè w met viza pou w ta fonksyone, Mete yon viza sou yon paspò pou ou. Ou pa fanmi l, ou pa sè l, ou pa pitit matant li. Se pa yon jwèt li ye. M oze m ledwa m repete non l, Loretta Moïse. Se yon moun m p ap janm bliye nan lespri m. Matant mwen pa t janm fè oze fè sa pou mwen. Ki tonton, ki fanmi ki te fè l mwen? Mèsi a Loretta Moïse. Ke Bondye gade w e kouvri w. Camelia, ensi ke Camelia. Men mentnan m ap pale avè w la, gon gason k zanmi m. S on blòdè, s on frè. E sa fè m ap di w gen moun nan lavi, premye bagay ou dwe fè tèt ou konfyans, respekte moun, respekte tèt ou, pa fè zewo tounen 9. Epi w ap gade kòman Bondye pral pase avè w. Si w te nan wout sa, si w te konn fè l, pa fè l ankò. Kantite k nan men w nan itilize l pou l ka fè kantite tan l dwe fè w la, pa al foure men w nan sa k pa pou ou. Men lavi a. Ok? Toujou kwè nan tèt ou, toujou renmen moun. Sa fè wè de non moun sa m sot site la. M ap priye Bondye ke l beni m, li kouvri m, pou m gen sa m dwe gen nan lavi a. Non sèlman Bondye ap beni moun sa yo, lajan yo pa ka depanse lajan lopital. Yo pa ka gen malè ki pa ka rive yo. Sa m kwè sa nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Epi, fòk mwen rekonpanse moun sa yo nan yon fason pa m tou. Menm si yo ta gen milyon, men fò m fè yon jès nan lavi m. Mezanmi, pataje. Yo pa t fè yon echanj avè m san enterè. Ok? Yon moun ki achte yon viza pou 400 dola ameriken fè w kado, e pa yon jwèt non li ye. Li te ka avè yon pakèt bagay pou l te peye bil li wi menn. K ap leve pral travay a 5 è. Te ka gen kòb pou l te peye bil li wi menn. E jounen jodi a. Menm si se yon moun. Menm si se yon moun ki pa serye ki vin antre nan mitan nou. Paske m se yon nèg ki trè strik, m dirèk. Tout moun konn sa. Menm 2 moun m ap site la yo konnen m konn sa. Yo wè, yo wè liy mwen. Ou konprann sa m di w la? Men gon gon fason yon lòt moun ye. Ou konprann ou p ap janm twò anlè. Men m toujou salye manman m Loretta Moïse. M toujou salye manman m Camelia. Manman m rele Damelia, m gen Camelia kòm yon manman ki ede m anpil, m gen Loretta Moïse kòm yon manman ki ede m anpil. K ap viv Etazini, k ap viv Indiana. Les deux, y ap viv Etazini. Timoun, piga n janm engra. Ok? Piga n janm engra. Jodi a, si n ta wè m yon fason la, se gras Bondye nan syèl la, epi de moun sa yo pou bokou. Ok 2 moun sa yo pou bokou. Chak fwa ou engra, ou rann engratitid a yon moun ou fè l plis bak ke ou avanse. A chak fwa yon moun fè yon bagay pou ou pa sonje sa, ou fè plis bak nan vi ou ke ou fè avan. A chak fwa ou remèsye yon moun, ou respekte moun, ou renmen moun, ou aprann pataje menm jan ou jwenn, ou travay, ou genyen, ou pataje, Bondye ap ba w plis, non sèlman lavi pa w pa t pou gon itilite sou tè a, pa t pou gon bagay w ap fè pou lanati sou tè a. Si w pa itil lavi a anyen sou tè a, ou ka nèk dòmi ou pa leve paske w pa t itil anyen sou tè a. Men si w ap ede moun, w ap etire moun nan grangou, moun nan nan soufrans, ou ede l, w ap ba moun dlo lakay ou, ou ka chanje chemiz pou yon moun, Bondye bezwen w sou tè a, paske w ap ede pitit li sou tè a. Li ka pase pa ou menm, li wè ou gon kanal li ka pase pa ou menm pou ede moun sou tè a. Paske la a, lavi w pa yon nenpòt bagay. Non sèlman w atache avè l, ou konnen l kòm mèt ou, dezyèmman, w ap fè travay sa yo. Travay ki pi difisil pou moun fè se pataj. Kominyon fratènèl la se li ki pi difisil. E sa fè m ap toujou prete m di sa. Pa gon nèg ou wè kòm sèvit, pastè, dyak, legliz pou an Ayiti la k ap regle yon bagay se. Tout se vòlè. Lè yo ta pral detwi vil Sodòm e Gomò, konbyen moun Bondye te mande? Si jwenn de moun menm jan avèk sèvitè a, l p ap detwi vil la. Li pa t jwenn non. Atò w panse si te gen 4 grenn moun, 5 grenn moun ki ak Bondye tout bon, menm si t ap viv andeyò peyi a, t ap priye pou peyi a, peyi a pa t ap ka rive nan kote li ye la. De grenn moun alafwa gen plis fòs ke 100 milyon moun ki ak dyab. De grenn moun ki gen sans pozitif, ki reyèl, ki pwòp, ki san tach, ki gen lanmou, ki konn lavi, ki se moun, ki konn sans lavi, ki respekte lavi, vo plis ke 100 milyon inyoran. Ok? Mezanmi, se te yon plezi. Abòne a chanèl la, like e pataje videyo yo. Se sèl mwayen ou ka ede nou pou nou kontinye avanse. E n ap vin avèk yon ribrik pou ou, n ap pote de konsèy pou ou, n ap vin fè ti koze avè w. Ou ka ekri nan kòmantè, poze de kesyon nan kòmantè, n ap vin reponn kòmantè a. Ok? E di kibò w ap tande nou, di kibò w ap gade nou tou, pou nou kapab site non w, pou nou ka pote konsèy n ap pote ba ou a, si w pèmèt nou, pou nou ka pote de konsèy, pou ou ka poze nenpòt kesyon w vle anba kòmantè a. Ki pa vigè. M renmen nou anpil, se t on plezi. I love you guys.